Shit, piti a live low, man. Depi maten piti a pran telefòn mwen, man. E m gen randevou depi maten, man. Shit. Papa, kote w ka fè dòvè nan la, papa? Ay, ti. Yo, pè girlfriend, sa k ap fèt? Kòman w ye, tan? Papa, nou poze, man. Mwen, depi lè nou te fin ban mwen kou a, nan anba, nan pye lam nan, pandan m ap monte pye lam nan, mwen m pa nan pran nan, non. Non, ou konn sa k pase la, pè? Pale non. M deja konnen se yon konsèy ou vin chache. Ou sot goumen? Monchè, pè a ban m di w. Yon ti jèn menm prete telefòn nan depi maten menn. Ou pa gen telefòn nan? M pa gen telefòn. Epi ou pa gen telefòn gaz nan zòrèy ou? M pa gen telefòn pè a. M gon randevou menm pou ay soti piti a pran telefòn nan men jis kounye a li poko vini. Kòman? Li poko vini non. Li poko vini? Non m pral soti men m bezwen telefòn nan pou m soti m pa ka soti. Ki pwoblèm menm? Men sa vle di ou gon telefòn Yon ti bway, yon ti jèn. Yon ti jèn. Yeah, m prete telefòn. Ti nèg la ki anba a. Wè, vrèman wi. Li pran l. Yeah. Li soti ansanm avèk telefòn. Ou te gon randevou. Randevou kisa? Yon randevou fanm m ta pral. Ah, m konnen, m konnen, m konnen. Wi, kounye a la. Epi blo randevou a. Blo randevou a. Lè a rive, lè a. Lè a. Monchè, se konsèy ou sèlman m konn bay. Wi pè, senpman m konnen gon pwovèb kreyòl la ki di, lè bab kamarad ou pran dife. Non, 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 bon, poukisa la? Bon, timoun nan pa gen bab, mwen bon bab li pran fè pran dife. E de chantè pale. Mwen rans ki gen isi mesye. Ala pou nèg yo.